Zanmi m, lapè Bondye bay la avè w. Jodi a m vin poze w yon kesyon. Se kisa ki gen nan dyab? Men kisa dyab ka fè? Whatever moun ou ye an, ran sosyal ou. Men kisa dyab ka fè w. Ou te mèt yon moun ki nan dènye ran, nan dènye nivo an, men kisa dyab ka fè w lè l posede w. L ap avili w, se fè w benyen nan labou, benyen w nan tout malpwoprete santi, vye beny. Ou konn sa k bèl la zanmi m? Dyab pèmèt li rele w chwal li, pandansetan Jezikri rele w zanmi l. Dyab, lè w nan malè, lè w nan detrès, lè w nan kalamite, li abandone w. Men Jezikri menm li di w l ap avè w toulèjou. Zanmi m, kisa k gen nan dyab? Men sa dyab ka fè. Gade zanmi m, mwen menm mwen pap negosye Jezi m nan. Paske li te sakrifye vi l pou mwen. Pou mwen menm, pou mwen menm avè w. Pou nou te kapab genyen lavi. Pou nou te kapab gen yon nouvèl alyans avèk Jezi, avèk Bondye. E ou menm? Fè yon refleksyon. Ann pran yon egzanp nan mwa novanm sa a. Jounen jodi ki premye novanm, ki pral 2 novanm. Ou pral wè ki kalite sakrifis nan simetyè, nan tout kafou. Pral fè tout kalte vye beny. Zanmi m, ann reflechi avèk Bondye nou an. Ann reflechi ak Jezi ki te mouri sou le bwa di kalvè, ki te sakrifye l, ki te bay tèt li an sakrifis pou mwen menm avè w. Kisa k te gen nan dyab? Jezi di yo, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Zanmi m, repo sa a Kris ap bay lan, se pa yon repo fizik, men se yon repo pou nanm. Vin jwenn Kris. Vin jwenn Kris zanmi m, ou p ap regrèt. Ou konn sa k bèl lan? Dyab chante lè tanpèt lan leve. Gade, se do m w a wè k ap pase. Epi, Jezi di, Ak Kris nan bak mwen, mwen p ap pè tanpèt. Waw! Hein? Sa montre w ke, gade, Jezikri toujou la avè w. Sa vle di li pa bezwen yon bon moman. Li la avè w nan bon tan kon move tan. Men dyab li menm se toujou bon tan an. Depi sa mare 14, li lase bòt li. Zanmi m, poukisa w ap sèvi, w ap adore yon nonm konsa? Fè yon reflechi ak lavi w zanmi m. Yon reflechi. Konn sa k bèl lan? M konn souvan tande moun yo k ap di, sitou premye 2 novanm, lè yo gen gede, tande gede ap chante, o m pa gen dra pou m kouvri pou yo. Pandansetan, lè w gade nan Sòm 91, tande, nan Sòm 91, nan Sòm 91, vèsè 1 e 2, sa k kache anba zèl Bondye poze anba lonb li. Waw! Zanmi m, reflechi, reflechi. Dyab souvan di, si l te la, chwal li pa t ap mouri. Li rele w chwal. Pandansetan, Jezikri, li menm li di w l ap avè w toulèjou. E li menm, ki kote l ye? Sanwont. Hein? Jezikri ap avè w pou toulèjou. Hein? Poukisa? Poukisa ou pa fè l de li yon zanmi? Konn sa k bèl lan? Payen an di, o wi, lè l mouri. Ala baton y ap ba li, se yon bèl bagay pou li, se yon glwa. Ebyen nou menm kretyen nou di, lè n mouri, n a viv ankò. Waw, frè m, ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Aksepte Kris. Fè Kris de ou yon zanmi.